Gen de fason yon avoka ki pa nan jiridiksyon Pòtoprens lan ou kapab vini nan jiridiksyon an. Oubyen se chak fwa ou genyen yon afè, w ap swiv? Mon ami, wi. Chak fwa ou gen yon afè w ap vin plede, w al jwenn batonye w la, li ba ou yon òd, e lè w rive isit, ou vini nan bawo a, ou di bawo a men lòd, men òd de wout ke bawo m nan bon mwen. Bawo Pòtoprens, sekretè oubyen batonye a, yo siyen l pou ou. Pou yo konnen kisa? Pou yo konnen ke nan jiridiksyon an jodi a la, gen mèt entèl entèl ki la. E sa rive deja. M potko batonye. Sa rive deja. Gen yon avoka ki sòti yon lòt kote, li vin ap plede, petèt li jis fè yon eka, y arete l. Men menm kote a, yo vini nan bawo a pou yo di, men arete avoka. Epi, konsèy la ale, l al mande kisa k pase, li jwenn liberasyon l. Paske avoka sa, lè l te vini, li te enfòme konsèy la ke li la. Konsèy la bay èd e pwoteksyon. Dezyèm fason ke w kapab prezan, e la ou la de fason, je dirais, kontini, ou gen yon otorizasyon de 6 mwa. Men otorizasyon sa w gen an se pa yon lisans li ye. Ou pa ka fè sa w vle avè l. Lè w gen otorizasyon an, ebyen ou gen pou konpòte w menm jan Bawo de Pòtoprens mande pou manm li yo konpòte l. E lè chak fwa ou pa konpòte w konsa, kisa bawo a fè? Li retire otorizasyon 6 mwa l te ba ou a. Jiskaske ou gen yon lòt konpòteman. Lè sa l pa pran sanksyon kont ou, li voye sa w fè a bay bawo w la, se bawo w la li menm k ap egzamine èske w fè yon fot, èske w pa fè yon fot. Sa, yon ilistrasyon. Sa te rive an 2012 sou Mon Batona. De trè to, m tande yon dalpalanpi. Lè m parèt nan konsèy la, mwen jwenn se yon avoka yon lòt bawo gen yon kliyan k ap joure avè l. Joure, joure. Dan mon batona! Qu'est-ce que j'ai fait? Mwen pran deklarasyon dam nan. Mwen transfere l nan bawo l la, bawo avoka, e mwen mande bawo avoka pou bawo avoka a regle kesyon an. E nou di pa rezolisyon, letan ke kesyon sa pa regle, avoka sa pa otorize plede nan jiridiksyon an. Se kòmsi w lakay ou, ou ba yon moun la desann lakay ou, l antre lakay ou, l ap kraze tout sa gen, l ap joure epi ou menm ou pa ka di anyen. Ça ne se fait pas. Donk, Mèt Caleb Jean Baptiste, Bawo de Pòtoprens pa pran sanksyon kont li, paske sanksyon yo, se lalwa ki detèmine yo. Otorizasyon ke l te bay la, e jan m konprann nòt la, sa pa rive sou Mèt Caleb pandan sa a la. Otorizasyon te gentan rapòte byen avan paske gen de konpòteman ki inakseptab. Vwala. Enpresyon, sa m ap di a la, pou m pa egzajere, depi prèske 15 an ke mwen m ap fè kou etik nan bawo de Pòtoprens. Tout pwomosyon sa yo konnen avoka pa ale sur les lieux d'exécution. Tout konnen sa. E nou toujou ba yo egzanp lan. E m ap site non an. Te genyen yon ansyen minis de la jistis sou Duvalier ki te rele Aurelie Jeanty. On samdi maten, l al fon, l ale nan yon egzekisyon, yo tire l sur les lieux. Yo tire l sur les lieux. Paske mèt teren y al egzekite a sòti a zam li tire l. Avoka pa ale sur les lieux. Avoka ou voye ale. Dayè, chak moun gen atribisyon yo. Ki moun ki egzekite desizyon de jistis? Yo rele isye. Ki moun ki egzekite manda? Yo rele, li rele lapolis. Lè nòt la sòti, se pa pou Caleb, pou mèt Caleb Jean Baptiste sèlman. Li pou lèzòt avoka. Si bawo a pa di anyen, sa vle di ke li di lòt avoka yo, ou kapab fè l tou. Se yon òd ke yo genyen, y ap dirije. Se pou yo fè disiplin ladan l. Lè gen yon avoka k ale sur les lieux, k ap fè foto, k ap lage l sou entènèt, ou konn sa sa vle di? Li vle di ke, ebyen, jèn avoka sa yo, yo kapab ale y al fè l tou. Alò ke nou menm, lalwa di ou pa gen dwa fè l. Lalwa di fòk gen yon konpòteman etik. Le barreau est dans son droit de faire cet appel à l'ordre. Se yon apèl, se yon rapèl a lòd. Donk non sèlman l pa la, paske si l te la, ou pa t ap wè l nan laprès non, li t ap konparèt devan lajiridiksyon, devan lajiridiksyon òdinal. Se paske li pa nan bawo a ki fè bawo a oblije fè yon nòt, men bawo a t ap konvoke l pou sanksyone l tou senpleman.